On drapo tankou tout pèp. Se pou m renmen, mouri pou li. Se pa kado blan te fè nou. Se san zansèt nou yo ki te koule pou nou kenbe drapo nou an. Se pou n pran tan, met tèt ansanm pou lòt peyi ka respekte. Drapo sila se nanm tout Ayisyen. Nous te voulons chère patrie, puissante et forte à tous les yeux. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre et prospère et tout léguer à leurs enfants nous quittons. Avec ardeur dans l'âme et pour ton salut nous lutterons. C'est nous jeunesse étudiante, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joie et l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête altière et haut le front. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, se emisyon paw la ki antre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou radyo Kanal Gen TV. PDG Edwin Jean, kouman sa ye? Reyalizatè Yolan Joseph, kouman sa ye? Mesye Roland, gason vanyan, revolisyonè. E la fanmi Mouchad, nou pa bliye salye Mesye Yvon Kernizan e n ap salye Manmi Flo. Manmi Flo, bon konba. E nou pa bliye salye tout frè m ak sè m yo ki sou gwoup 21 nasyon vodou dimansyon ogmante. Ebyen, medam, mesye, nou konn sa l ye deja, Kalbas Tripotay la, nou menm nou tout kote. Kèlkeswa evènman li a, nou menm nou la. Kèlkeswa enfòmasyon ou bezwen an, w ap jwenn li. Ebyen, jodi a la, se 18 me, nou pral pale de drapo paske nou, depi nou di 18 me, nou konnen kè tout Ayisyen fè bip, bip. Ebyen, tout moun ki ta renmen manje yon bon manje, Isabelle Food la pou ou, ou kapab kòmande, ou kapab jwenn sa w bezwen, bon epis, bon manba. Epi si w bezwen yon bon pwodiksyon, Mat Pwodiksyon li ye, li pa lòt Mat Pwodiksyon. Maryaj, batèm, antèman, kominyon, videyo mizik, Mat Pwodiksyon li ye. Ret branche, n ap tounen. Mwen vle manje yon pate, yon gwo pate ki gen bon gou. Isabelle Food la pou ou. Nou gen pate cho ki fèt ak aransò, fwomay, janbon, hotdog ak ze, wi, wi, se pa blag. De retour après la pause. Ebyen wi, medam, mesye, jan nou sot di nou la, jodi a se 18 me, se fèt drapo. Ebyen, pou nou te gen batay sa, e pou nou te gen drapo sa, ki se fyète nou, ki fè nou pèp, se pa yon ti batay piti ki te fèt, se te yon gwo batay ki te fèt. Paske, lè n ap gade jounen jodi a, yon Ayisyen, ki se yon vrè patriyòt, li gen kè sansib, li gen bon kè, li renmen moun. Tankou lè n ap gade sa k ap pase la, jounen jodi a, medam, mesye, fò nou reflechi ak sa. Nou menm paran yo, timoun yo, se pa sèlman lekòl ki pou fè edikasyon timoun yo. Nou menm tou antanke paran, fòk nou aprann timoun yo renmen drapo. Fòk nou edike timoun yo, fòk nou aprann timoun yo im nasyonal la. Paske dèfwa, lè w pale yon moun de im nasyonal la, se kòmsi Ayiti pa t janm yon peyi. Men non, se pa vre, se yon gwo batay ki te fèt pou nou te gen drapo sa, pou nou te vin yon pèp. Drapo sa monte nenpòt 7 fwa, wi. Wi, paske fòk nou pa bliye, premye drapo a, se te ble e wouj li te ye. Nou konnen vrè drapo nasyonal la, se nwa e wouj ki gen yon amwari, ki gen yon tèt lyon avèk yon kouwòn. Vrè drapo a, se nwa e wouj li ye, men se ble e wouj la ki te koud avan. Sa vle di ke depi nou menm paran yo, mwen konnen nou pa gen tan. Se vre nou pa gen tan, men fòk nou aprann timoun yo. Paske lè timoun nan rete, lekòl sèlman pa sifi. Lè timoun nan vini, fòk ou aprann li te gon batay ki te fèt. Zansèt yo, jan im nan n ap tande a, lè n ap chante a, nou tande zansèt yo te batay, nou pou fè gwosè batay sa. Nou pa kab jwe. Tankou lè w ap gade pou wè, ou gen dwa jwenn yon senatè, li pa konn yon kouplè nan im nasyonal la, sa fè lèd anpil. E n ap gade jounen jodi a kisa k ap pase, yon seri de ti jèn k ap tiye, k ap detwi. Men si yo te patriyòt, yo te konnen, hein, ki batay zansèt yo te fè jounen jodi a. E nou len k ap manje lòt. Li pa ta sipoze konsa. Non. Li pa ta sipoze konsa kounye a nou wè Ayisyen tèlman vin mechan, Ayisyen gen kè di. Lontan, lè yon moun mouri pa aksidan, avan fanmi l vini, se yon moun ki tou pre a wi ki pran yon dra blan ki kouvri moun nan. Kounye a de nos jours w ap gade pou wè moun pa ba moun regle anyen pou ou, zafè kabrit pa zafè mouton. Non, se pa konsa l te ye dan le tan. Non, li pa t konsa. Kounye a jounen jodi a nou menm paran, nou pa okipe timoun yo, nou kite timoun yo fè sa yo vle, timoun yo pa menm konn yon kouplè nan im nasyonal la. Lontan, mwen menm mwen sonje, e lontan lè m pral lekòl, paran m ap mennen m lekòl, kèlkeswa biwo leta ou pase a wi, depi l fè 8 è ou pa ka pa kanpe non, depi w pa kanpe y ap arete w wi. Tout moun se retire kaskèt e kanpe pou salye drapo a. Bon mwen menm m gon seri de relijyon mwen tande. M oblije ap poze tèt mwen kesyon kot bagay sa sòti, oh m pa salye drapo, m pa, èske nou pa wè sou, adje, bagay sa di anpil wi, oh m pa salye drapo, m pap sesi, m pap se lòt bò, gen ladan yo menm ki di w konsa yo pa gen san Desalin. Nou pa gen san Desalin, wè monchè, si se pat Desalin, si zansèt yo pat met tèt yo ansanm, yo te kanpe jounen jodi a jan nou kanpe a la, nou pa tap janm gen endepandans, nou tap toujou a bout fè nan men nou, nou tap toujou gen chenn nan pye nou. Yo di w konsa, oh yo pa gen san Desalin, yo pa sesi, yo pa se lòt bò. Men non! Li pa ta sipoze konsa. Ebyen medam mesye, se tout sa nou te pote pou ou jodi an la, se te zanmi w Marjorie Saint-Cyr alyas Madan Pawòl, pa bliye si w bezwen yon bon pwodiksyon, Mat Pwodiksyon la pou ou. Kèlkeswa sa w vle fè a, Mat Pwodiksyon la pou ou. Ou kapab rele nan 48 20 25 44, 32 32 48 88. Au revoir, à la prochaine. Bonne fête drapeau. Bye.